disons, e m ensiste là-dessus, nous disons que nou rive nan yon lè kote fò nou fè yon lòt politik pou peyi a, gade yon bòn politik. Nous disons aux hommes d'affaires, nous disons aux hommes d'affaires ke lè yo òm dafè nou respekte yo, n admire yo, n apresye travay yo, y ap met travay nan peyi a, y ap fè peyi a devlope. Men nou di yo, atansyon, èske nan domèn afè pa nou an, pa gen moun k ap fè de bon zafè e de moun k ap fè de move zafè? Èske m kapab pran nou tout ki òm dafè pou m di nou tout n ap fè move zafè? Non! Paske m konnen ke laplipa dantre nou ap fè bon zafè, bòn antrepriz, men genyen k ap fè move zafè. A, ebyen politik la se menm bagay la tou. Y a de la bonne politique. Gen de moun sou sèn nan k ap fè de la bonne politique. Gen de moun k ap fè politik makònen. Gen moun k ap fè politik sal, politik vòlè, politik kraze zo. Wi! E moun sa yo, yo domine ase, yo domine twòp. Men pa di tout moun k ap fè politik tèl bagay, tout lidè politik tèl bagay. Depi w fè, di l nan kaye du Sud la ke m ap montre nou la, fò nou konsevwa, dire et faire la politique autrement dans ce pays. Fò nou antre nan domèn bòn politik la. Fò nou antre nan efò, sakrifis pou fè triyonfe le bien commun. Pou n gon yon jesyon dè zafè ki sèvi a majorite pèp la. Pa sèlman nou di l non, men nou fè l, e pèp la wè nou fè l. Sa se enpòtan. Donk, wi, fò tout moun fè politik. E fò n fè politik de manyè konstant. Fò tout moun enplike yo dan laksyon politik. Fò yo chwazi pati politik de lè chwa. M pa di w vin jwenn mwen. M di w men sa m pwopoze. Silplè w vin jwenn mwen, n ap goumen ansanm. Un parti comme espace d'organisation. Men, a, men si w pou gon retisans, kèlkeswa rezon, m p ap mande w rezon an. Men pa di mwen, akoz de sa m p ap fè politik. A non, al chèche kote w jwenn moun ke w dakò avèk li a, al ranfòse li pou n kab gen anfen de pati politik stab.